Anpil fwa, nan pakou Bondye ap fè avè w la, kote Bondye depoze w la, ou konn santi li enposib pou w rete kote Bondye mete w la. Sa vin fè ke ou santi w strese, ou gen pwoblèm, ou vle chanje de direksyon, ou vle ale nan direksyon k ap fè w plezi a. E se sa k pral rive a Jonas lòske Bondye te voye Jonas a Niniv. Jonas te chwazi ale a Tasi paske se la l santi l t ap pi konfòtab. Se la, se a Tasi li te wè vi a woz. Se a Tasi li wè l ap nan pè. Epoutan, lòske Jonas sou bato a, li alèz, Jonas pran direksyon pou l ale a Tasi. E se la a, Jonas pral, akoz de Jonas nan bato a, Jonas pral boulvèse. Batiman pral boulvèse, gwo tanpèt. M ap di w byen, ou ka ale nan direksyon k fè w plezi a, akoz de ou, kote w rive a, pa gen moun ki alèz, paske w se pwòp danje kote w rive a, piske Bondye li menm, destinasyon w, kote l voye w la, se Niniv li voye w. Nan direksyon Bondye vle w rive a, se la menm l ap beni w. Ban m di w byen, lè w rete sou direksyon Bondye, w ap wè tout richès ak bonè ke l rezève pou ou. Rete sou kontwòl pawòl Bondye. Ke Bondye beni w.